kòman nou ye? Se Fedna Fenn 100% ki antre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. Nou gentan wè tit videyo a timoun, kè m tèlman kontan, m di m pa ka al dòmi pou m pa pataje ti videyo sa ansanm avèk nou. Nou ka wè mwen pa menm pale fò, li vrèman ta, li prèske 1 è di maten guys. Mwen vrèman eksite epi m di bon m pataje videyo ansanm avè nou. M konnen n ap kontan wè aktris prefere nou an, aktris moman an, aktris k ap bay pwoblèm nan, ok, nou konn sa deja, kè m kontan timoun. Mwen di chak grenn moun ki abòne ak chanèl la deja mèsi e ou menm ki pral abòne ak chanèl la, lè ou fin abòne, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou lè m poste yon videyo pou se premye moun ki kapab jwenn li. Timoun, m ap kite nou ansanm avèk videyo a, m p ap pale anpil, epi n ap enjoy ak ti videyo a menm lè li pa long, ok guys. Anmwey men Fedou nou an cheri m yo men ni men ni mezanmi men ni m rale l ba nou m rale l ba. Men se bon retablisman to you m tap di. To you a vle di Fedna, to you a se pou Fedna an anglè men. Pull up, pull up, pull up. Pull up, pull up. Banm mizik. Plip, plip, skou, skou. 11 jiyè li ye tonton pa bliye randevou a 11 jiyè Kot mizik m tap chante a? Pi wo Djoumbala anfas Wen show nap tann tout fanatik Fednaelle François yo Non non Oh wè men Fedna kòmante men ni lèm di nou nou pranl lan men ni Sa vin fè la? Ou wè figi an Sa vin fè la? Nou pranl nou pranl jodi a Wi li sou li sou li sou Yes li la Play the music. Yes. Depi maten dim ki bò nou te wèl kòmante, dim kote nou te wèl pale. Wi men nou tande vwa l anlè a mezanmi. Because give me the music because I want to I want to Nan moman nap pale m pa ka jwe mizik. Nou bon, nou bon sou aksidan, nou bon sou maladi, nou bon sou tout. Ann ale. Kite m pale an anglè. Ah bon m gentan bay an fransè. Kite m pran mizik la. Bon, men li cheri, nou tande vwa l wi, nou tande vwa l wi. Wait for me. A moun se pou ou? Men Michel. E mizik ki di, lè m ban m ban m Men la plonje tankou Pinocchio. Ban m fredone pou nou. Mwen gade w tankou Pinocchio. Non se pa konsa. Men la plonje tankou Pinocchio. Poukisa men la plonje a? Paske l sezi. Mari nan chawa. Madanm nan chawa. E men men ale. Tankou m ap pran kou Ann ale, ann ale. Mwen di si tout fwa Fednaelle avèk Lion relasyon sa fini vrèman Fednaelle sipoze repliye sou li menm Fednaelle sipoze si lap chwazi yon moun fòk se pa yon moun ki nan shosho media fòk se pa yon moun ki nan koze entènèt fòk se pa yon moun ki bezwen frim fòk se pa yon moun ki bezwen sipèsta fòk se pa yon moun ki bezwen kouvèti. Fòk se pa yon moun ki bezwen spotlight. Ou konn a moun nan wap dòmi sou menm kabann ansanm avèl? Ou konn ap dòmi sou menm kabann avèk moun nan epi l an konpetisyon avè w wi. Ou konn gen frè w an konpetisyon a frè w wi. Ou konn gen kouzen w lan konpetisyon avè w san w pa konnen poutan w pa nan konpetisyon a moun nan non. Ou konn gen fanm ou, fanm ou konn an konpetisyon avè w wi. Ou konn gen, fi a konn gen nèg li, nèg la an konpetisyon avè w wi. So mwen menm, si reyèlman tout fwa antre Fednaelle a Lion, it's over, it's really over, donk se tèmine, m ap konseye Fednaelle si l ap gen pou l pran yon moun, moun sa l ap pran, moun nan l pa dwe nan social media. Se pa yon moun ki dwe vin nan show off. Se pa yon moun ki dwe vin nan show off. Se pa yon moun ki dwe bezwen frim. Se pa yon moun ki dwe bezwen spotlight. Se pa yon moun ki dwe bezwen parèt. Pou l kanpe bò Fednel, pou l pran, pou l pran, pou l pran spotlight lan, pou l pran frim lan. Non. Fednel sipoze gen yon moun ki nan vi li, ki pa nan social media, ki yon moun ki neutre, ke moun pa menm bezwen konnen menm. Lè konsa, lè tifi a pral nan casting, li pa bezwen avèk yon chèf bò kote l. Lè l pral, lè yo rele l envite l nan yon bagay, li pa bezwen avèk yon chèf ansanm avèk li. Moun nan ka nan mond pa l epi Fednel nan mond pa l.